Bon, ou panse ou ta pral monte avyon, mwen pa ka monte avyon. Men an w ap monte avyon sa. Anba tè w ap monte avyon sa. Bonjou bonswa tout moun, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Mèsi avèk ou menm ki deja like, kòmante, pataje. Bon, videyo sa gen yon trè bèl egzanp ladan l. Ann rete swiv ansanm avèk mwen tout sa k pral dewoule anndan videyo sa. Pa avanse l yon fason pou w ka konprann videyo a pi byen toujou. Mèsi! M pa ka madan Castor m pa bèl. Li ta mete m sou sa. Pran apèl bebe banm pran. Kiyès kap deranje la? Pandan m avèw la e lè sa pou moun nan. Matant mwen kap rele m. Sa pou l fè kounya la? Alo matant? Christoo! Wi matant cheri kòman w ye? Ou pa gad telefòn ou? Non m poko gade l non sak pase? Imèl la tonbe! Ah! Bebe! Matant! Sa di m la matant? Wi gad telefòn ou. Wi bebe! Ebyen ok matant m ap tounen, m ap tounen apèl la, m ap tounen apèl la men matant ou mèt ale. Ah mezanmi m delivre ah! Bebe! Mezanmi bebe banm gade. Imèl mwen tonbe. Ah! Dat ou tap tann bagay sa. Mezanmi bebe. M sove. Mwen m pa kontan non bebe. Mon bebe ou pa kontan. Oh si m ale se ou k ale bebe ou pa bezwen enkyete. Ah bebe. Gade non bebe. Ouch. M santi m sove, m santi m delivre. On vye peyi konsa m ap kite peyi a ou pa kontan bebe. Ah bebe. Oh! Bebe! Li tonbe! M sove bebe, m sove! Bebe m kontan bebe! Ouch! Ou konnen Nini zanmi m nan. Bebe ki bagay ou pral pati sa epi ou pral di moun la? Poukisa? Ou konn Nini zanmi m depi lontan bebe. Nini e zanmi m li ye, m pa ka pa di Nini sa, m pa ka pa di l sa. Ou apèn yon bagay tonbe cheri ou gentan pral di Nini sa. M pa vle m di sa bebe. Ou konnen Nini e zanmi depi lontan nou alèz. E zanmi danfans mwen li ye, m pa ka pa di l sa non. Non, se pou sa li te la, ou te fè l. Bebe fò m di l sa, paske Nini pa yon move moun. Se yon bon timoun li ye wi. M ap oblije di l sa bebe. Epi sa w ap fè, w ap akonpanye nou pou n al di sa? Ebyen n ale dakò. Kòman w ye la? Anfòm. Sa w vle? Ah, m la, m poze. Pitit m gon bon nouvèl pou ou. Ou konnen w zanmi m depi lontan. Nouvèl sa m pa ka pa lage l nan kòlèt ou cheri. Kisa l ye la? Kè m cho. Biden mwen tonbe. Sa w di m la? Ya Nini. Biden mwen tonbe. E vre? Ban mwen. Men ni sèm. E vre? Oh Biden tonbe, ba yo konfime vre. Mwen m tande, mwen m panse bagay Biden sa pap vini non mwen menm. Bon son bagay serye tenten vin pou l di m oh Biden mwen. Kite mete dèyè m Biden nan tonbe. Men m pral vin ret la Ayiti. Ou fè m kontan wi, tèlman m kontan pou ou pitit. Gade yon zen pou lwen konsa. M kontan pou ou. Ebyen pitit, lè m rive lòt bò a la, m mèt prepare w. Ebyen fò n fete sa wi. Wi, n ap fete, n ap fè yon ti fèt avan n ale. Ebyen ok, m ale, n ap ale. Ebyen ok bebe. Mwen panse Biden sa va konfime wi. Kèt sa m pral fè la. Imajine w tann dat mwen la, m gen nèg e lòt bò a, yo pa janm aplike pou mwen. Men monchè, m pa gen ki pou aplike pou mwen nan bagay Biden, oh li menm li bon. Sa pap sa pap pase konsa. Ala tenten sa. E mwen se li. Se mwen parèt pou pa son bagay serye. Bonsoir. Ah, Christoo vin nève m la wi men. Kòman m nève la? Sa va? Non, m kontre avè l avèk mennaj li a Castor. Kounya li di oh li gon nouvèl pou mwen. M panse son bagay serye li pral di m, oh Biden li tonbe. Oh, mwen kontan pou ta kontan. Kòman pou m kontan? Kòman pou m kontan Biden li tonbe men m ap ret Ayiti m ap manje mizè? M ret Ayiti pou m ap manje mizè? Bon, l pral monte avyon. Ki demele mezanmi, kisa? Kòman sa? Li nève m wi la menm. M konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè. An pral gade la k ap vin fè stil sou mwen, vin apèl videyo pou m ap pale avè l. Ou kwè w pa gon pwoblèm? Ki pwoblèm mwen gen? Ou wè m gon pwoblèm? Kounya la, si m te di w Biden mwen tonbe tou, ou t ap fè, ou t ap di mal wi frè m. M pa konnen non. Ou nève m la. Antouka, ou vin pale anpil nan tèt mwen la, ban m ale. W ap gate sanm. L ap jwenn avè l. Nan rèv la wè Biden. Alo? Bebe, dat m ap rele w la. Kot telefòn sa te ye? Ya bebe, m ap rive vin sòti la wi. M pral kot Nini an. Ya m wè mwen li rele m li di li bezwen m, m pral kote l. Ebyen ok. Lè m rive m ap rele w, n ap pale. Ebyen ok dakò cheri. Bizou. Ou gentan vini? Ya, ou konnen depi w di w bezwen m, m gentan prè mwen menm. E sak zanmi wi demen la kounya la ou pral America la? Pa pale fò. Enben, e dènye fwa map wè w, genlè menm nan apèl videyo nou pap ka pale. A pa di sa Nini, bon ou konnen kiyès mwen ye deja, kòman menm nan apèl videyo nou pap ka pale a? Ah, depi ou rive America, ou pral bliye m, kounya e lòt zanmi ou pral fè, kounya Moun Ayiti pap enterese w kounya e lokal map ye. Ou gentan fè la Nini. Manman m pa jalouz antouka m pap rete non pitit. Map rele w bebe bon konnen m pap ka lage w m pap ka lage w ou mèt mete konfyans ou nan mwen Christoo pap lage w. A kilè vòl la la demen la? A pitit m a 10 è nan maten. Kounya la janm wè la se kounya la vòl la a 10 è kounya ou pral monte avyon enben e ka e avyon e 4 moun ka pote ou pral monte wi genlè demen antouka sèm m pap rete. E dènye, e dènye bagay nou wi. Dènye akolad nou sèm. Dènye akolad. W ap sonje l ap pale. Ni mwen tou, w ap sonje m anpil Christoo. Ah ou konn sa cheri, ou konn sa. M pap lage w. Ou konnen depi m rive lòt bò a m pa ka lage w. Deja Ayiti deja. W ap fè m kriye. Pa kriye, pa kriye. Oh! Ou panse ou ta pral monte avyon, mwen pa ka monte avyon. Men an w ap monte avyon sa. Anba tè w ap monte avyon sa. Christoo! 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 M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te pran tan pou te gade bèl grenn videyo sa. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de videyo a. Pataje videyo sa bay yon fanmi w, yon zanmi w, konsa w ap kapab jwenn plis videyo toujou. Babay, n ap rewè ankò nan yon lòt pi bèl videyo toujou.